6 k ap viv nan tant la. Nou 7, wi. Ki vle di ke jiskaprezan nou pa gen pyès espwa. A pa gen espwa. Mwen m tande gen eleksyon. Pou eleksyon yo, si Preval te bezwen fè eleksyon vre, li t ap ba nou manje, li t ap ede nou, li t ap fè tout sa l te ka fè pou nou, pou nou te ka ba l vote paske nou pa gen kandidati. Pou eta nou ye sal n ap dòmi la, pou m tande gen eleksyon. Ki kote yon moun nan anba tant pral vote yon moun? Ki kandida w pral vote la? Lè moun nan fin voye pou li, chak lè l bezwen moun, li vote byen, l pale, l ap fè sesi, l ap fè sela. Bon, kou l pran pouvwa, anyen pa janm mache. Kote li? Anyen pa janm mache. Ou kapab di m kijan w rele ankò? Ah, m p ap bay non an. Bay non! Janti. Janti. Bon, Janti, nou remèsye ou paske ou kolabore ak travay la. Nou menm sa nou ka fè se mesaj sa. Anyen, yo lage nou Latibonit vivan. Mesye, bèbè, bèbè, wi. Lè w te vini, ou te vini jiska la, m priye pou te vini, domaj te la. Yo fè operasyon? Yo pa fè l non, yo fè m fè denge, e, matris bagay. Wi. Yo fè l pou mwen, yo pa Yo pa retire li? Yo pa retire li. Donk, èske l nwi w anpil? Se lou anpil, anpil, wi. Li nwi w? Wi. Donk sa w ta mande? Enben, pou yo te fè operasyon mwen, pou yo ta retire maladi a, e pa, angi yo fè l, e tounen, yo voye m al nan peyi m. Yo voye w al nan peyi w, blan yo? Wi. Ok, ok. Ki maladi yo di w li ye? Yo di se èni. Se èni li ye? Wi, wi. Ok. Depi kilè w gen èni sa a? M genyen l bon lontan, wi. Ou gen depi lontan? Wi. Ok. Bon, n ap fè mesaj la pase pou ou. Mèsi anpil. M ta renmen. Kòm ou kapab wè, n ap sòti kounye a la a, nou nan plas Petyon, n ap sòti. E antan n ap sòti a, ou kapab wè ale a, ou kapab wè kondisyon moun yo ap viv, ou wè yon pakèt dlo nan ale a. Se paske moun yo, se la yo benyen, se la yo lave, se la yo fè tout bagay ke yo bezwen. E youn nan pwoblèm ki vin devlope, kounye a se pwoblèm marengwen k ap ba moun yo anpil pwoblèm. Paske marengwen an kreye malarya, e etan done ke malarya a li menm, se depi marengwen an pike w, li ba w malarya a, e moun ki gen malarya a li menm, li transmèt avèk yon lòt, e ki bagay sa son vi. E sou tèt sa, nou menm nan blòg www.jansenalfleury.com, nou fè travay sa. Travay sa se pou nou ka alète nan ki kondisyon difisil moun yo ap viv. Paske yo toujou di konsa ke sitiyasyon an amelyore ann Ayiti, men sa n ap gade la a, nou pa wè pyès amelyorasyon. Olye ke nou wè amelyorasyon, nou wè bagay yo se anpire y ap anpire. E anpil moun poze tèt yo kesyon, tout kòb sa yo ki bay yo, kot kòb sa yo ale? Paske apre 8 mwa tranbleman de tè la, kondisyon an li vrèman difisil, li vrèman deplorab. Pou tèt sa nou fè travay sa a pou nou ka alète gouvènman ayisyen an kou entènasyonal la sou ki kondisyon moun yo ye, ki kondisyon moun yo ap viv 8 mwa apre tranbleman de tè 12 janvye 2010 la. Ou kapab remake tout moun yo gen anpil dlo nan lari a, gen anpil dlo. E se dlo sa yo ki kreye moustik yo, se dlo sa ki moustik sa yo, lè yo pike moun yo ki ba moun yo malarya. Paske lè moun yo ap lave, se la yo lave, se la yo benyen, se nòmal pou dlo nan lari. Etan done pa gen pyès kanal e plas la se pa t yon plas ke moun yo te viv. Men apre tranbleman de tè la, nou wè ke gen dè milye, dè milye, dè milye.